Di nou li tout kote. Natcom pi rapid. Se bon sèvis, se kalite. Natcom pi rapid. Nan zafè entènèt, kache sa. Natcom pi rapid. Hello people, what's poppin'? This is Design Ski one more time. So today we're gonna talk about NatCash activation. So before to start it, make sure you already subscribed to my channel YouTube. If you didn't already, just check it up right now. So, and after, let's jump right in. Jodi a m leve granm bonè. M poko menm wè sa m pral manje maten an. Sèl ti kafe a ki gen la a, menm pen m poko genyen, ale wè pou manje midi a. M ta mande Jozèf fè yon transfè pou mwen, men mezon transfè yo twò lwen e m pa santi m ka fè tout mache sa a. Alo? Ki jan w ye, manman? Pitit gason m, se a ou m t ap panse la a wi. M t ap reflechi si m pa ta mande w fè yon transfè pou mwen. Men kò a pa bon, m pa santi m ka mache rive jis nan mezon transfè a. Men non, manman. Kounye a avèk NatCash, li vin pi fasil pou m voye ti kòb la pou ou. Ou pa bezwen fatige w. Annik rakwoche, kòb la ap gentan sou NatCash. O, pitit gason m, mèsi anpil! NatCash se bank ou nan men w. Tranzaksyon lajan apati telefòn Natcom ou fasil, rapid, an tout sekirite. Fè etwal 202 dyèz epi swiv enstriksyon yo pou enskri nan sèvis NatCash la. Otrefwa, li pa t toujou fasil pou moun te fè echanj ekonomik apati de telefòn pòtab yo. Donk se poutèt sa, anpil moun nan epòk la ki te bezwen fè echanj ansanm avèk vwazen yo, fanmi yo, ki konn pafwa ap viv an pwovens, yo konn oblije chèche yon chofè ki prale an pwovens pou yo remèt yon komisyon. E chofè sa a, pafwa l konn ap pran 5 èdtan, 7 èdtan nan wout, e lè l rive fòk li deja jwenn moun k ap vin chèche komisyon an ap tann li nan stasyon an. Donk se te konsa Ayisyen yo te konn fè echanj pafwa. Men avèk levolisyon de la teknoloji, avèk letan, bagay yo vin modènize, bagay yo vin chanje. Pa gen lontan de sla depi ke Digicel li menm ki te deja panse avèk tout pwoblèm sa yo te mete sou pye, ok, yon pwogram, ok, ki rele MonCash, ki te fasilite Ayisyen yo anpil pou yo kapab fè echanj ansanm avèk konfrè yo, fanmi yo, zanmi yo ki a distans. E sistèm nan, m garanti nou ke li mache trè byen. Byen ke pafwa, taks yo pran sou nou an, li yon ti jan deranje. Men jiske la, m panse kanmenm, li satisfezan. Ok? Donk, Natcom li menm, m pa konnen ki sa k te pase, li potko janm fè aparisyon ansanm avèk pwogram pa l lan. Ok? Donk, sè dènye tan, Natcom vin mete sou pye pwogram pa l lan, ok, ki pèmèt echanj ekonomik lan ki rele NatCash. Donk, pwogram sa a, anpil moun deja ap fè rechèch, anpil moun deja ap chèche konnen ki jan premyèman pou yo aktive, ok, NatCash lan sou telefòn yo, e dezyèmman, ki jan tou pou yo kapab vin yon ajan otorize jisteman pou yo kapab bose epi pou yo fè anpil lajan ansanm avèk Natcom. So, m panse se de sa menm nou pral pale nan videyo jodi a. Rete branche, gade videyo a de kòmansman jiska lafen, nou pral pran yon poz, n ap tounen talè. Let's go! NatCash se bank ou nan men w. Li pi rapid, li aksesib ak plis sekirite. Ak NatCash, ou ka depoze lajan w, ou chanje kont ou, fè retrè, peye fakti w, fè transfè lajan, achte plan. Byento, jwe loto mobil, fè etwal 202 dyèz pou w wè tout bèl avantaj w ap jwenn ak NatCash. Ou ka retire ak depoze lajan an tout sekirite nan nenpòt magazen Natcom oubyen lakay nenpòt ajan otorize NatCash. Li vin pi fasil pou peye tout tranzaksyon w gras ak NatCash. Ak NatCash ou ka rechaje kont ou ak kont fanmi w, zanmi w fasil, li rapid, li pratik. Ou ka voye lajan bay fanmi w, zanmi w san pwoblèm ak Natcash. Kounya, ak Natcash, ou ka achte plan fasil san w pa bezwen rechaje kont ou. Nan jou k ap vini yo, w ap kapab jwe lotri sou telefòn ou ak Natcash. Enskri nan Natcash kounya, w ap jwenn 100 goud sou kont pwomosyonèl ou pou fè apèl Natcom Natcom ak entènèt. Aktive plan w yo ak Natcash, avantaj yo ap double e pri yo pa chanje. Lè w rechaje kont ou ak Natcash, w ap jwenn 3 fwa lavalè. 100 pou 100 kòb ou rechaje a prale sou kont debaz ou, epi w ap jwenn 200 pou 100 sou kont pwomosyonèl ou. Fè etwal 202 dyèz pou enskri nan Natcash, kote w ap jwenn plis avantaj. Li disponib toutan, tout kote, pou tout moun. Natcash, se bank ou nan men w. Antretan, m pral eseye gade pou m wè si nou reyèlman entelijan. So, ant Natcom ansanm avèk Digicel, daprè nou menm, kiyès ki meyè, kiyès ki number one? So, kite repons lan pou mwen kounya la menm nan yon kòmantè. So, m ta renmen vrèman konnen kisa nou panse apwopo de sa. E m garanti nou tou, moun ki kòmante an premye a, m ap ba l yon bonis, m ap ba l yon kado. Lapoula l ap resevwa 50 goud minit sou telefòn li, epi tou yon sim etidyan Natcom gratwi. Ale guys, map tann repons nou paske m reyèlman enterese avèk sa e m ta renmen konnen kisa nou panse de sa tou. Premyèman, nou pral moutre ou kijan pou aktive Natcash lan sou telefòn ou. E dezyèmman, nou pral moutre ou kijan pou aplike pou vin tounen yon ajan otorize. Ok se pati, kounya nou prale nan etap nimewo 1 an. So, pou aktive natcash la sou telefòn ou jis pou kapab itilize, wap fè etwal 202 dyèz. Gen yon fenèt kap louvri, chwazi 1. Mete non w konplè. Chwazi youn nan dokiman sa yo, swa sim, nif oubyen paspò. Aprè, mete nimewo dokiman ou chwazi a. Kounya, mete dat nesans ou. Chwazi sèks ou, swa fi oubyen gason. Mete kòd pin ou. Lè w fin mete kòd pin ou, gen yon fenèt k ap parèt la a yo mande w pou verifye enfòmasyon ou te mete avan yo. Kounya, peze 1 pou konfime oubyen 0 si youn nan enfòmasyon ke w te mete avan yo pa t bon. Mèsi a tout moun paske w te rete nan fen videyo a. Donk nou swete ke videyo a te ede w e pèmèt ou enskri nan sèvis la e ke kounye a nou ba w randevou semèn pwochèn pou yon lòt videyo pou nou ka moutre w plis bagay de sèvis Natcash la. Hey papa men zafè entènèt 4G sa e natcom li ye tande. Sèl nou k gen bon 4G a woy manman pa nan mòde lage a woy manman nenpòt kote w ta ye a woy manman w ap toujou ret konekte a woy manman woy woy l pi bon mache natcom pi rapid. M di nou li tout kote Natcom pi rapid. Se bon sèvis se kalite Natcom pi rapid. Nan zafè entènèt 4G sa Natcom pi rapid. Fè etwal 1 3 4 dyèz pou chwazi plan entènèt 4G pa w la.